Hello, bonjou, bonswa, kòman nou ye, kòman nou ye? Non pa mwen se Fleur Haitian, kòm nou tout konnen deja. Jodi a m pote yon ti videyo pou nou. Videyo jodi a, li yon ti jan diferan a lòt videyo m yo. Avan tou, gade ti intro an, m ap retounen back pou rès. Fanm sa move. Move. Gade jan l ap mache. Move. Li byen kanpe. Move. Epi l konn abiye. Ok, so kòm nou sot gade intro an deja, so videyo jodi an, se ap baze de konbyen kòb mwen fè nan YouTube. Pou m di nou men konbyen lajan mwen fè, e kisa w ap bezwen pou kab fè lajan nan YouTube. Sa w ap bezwen pou fè lajan nan YouTube, èske mwen fè kòb nan YouTube, nan YouTube channel mwen an. Avan mwen kontinye, m ap swete nou pou nou abòne, pou nou kite yon kòmantè, epi pou nou like ti videyo an. Ok, premye pati an, se kisa w ap bezwen pou fè lajan nan YouTube. Sa w ap bezwen pou fè lajan nan YouTube, se yon telefòn, e w ap bezwen yon limyè, oubyen tou, si w pa gen, si w pa ka, si w pa, e si w vle, men w ap bezwen yon limyè kòmsi pou lè w ap fè videyo pou yo ka parèt yon ti jan. And then w ap bezwen tan avèk dedikasyon. So, pou fè YouTube channel ou an, pou ka kòmanse fè lajan nan YouTube, w ap bezwen pou genyen yon, w ap bezwen pou genyen yon bagay ki rele konbyen è de tan moun fè ap gade videyo. Mwen genyen 1800, mwen genyen 1200, mwen genyen 1000, mwen genyen 500, mwen genyen 300, mwen genyen 100. Paske videyo m yo mwen fè yo pa sèlman de yon sèl bagay, mwen fè videyo m yo kòmsi, videyo m yo baze de diferan bagay. Mwen fè videyo kote ke mwen fè cheve, mwen fè videyo kote ke mwen fè pale de atis, mwen fè videyo kote ke mwen vwayaje, mwen fè videyo, m fè anpil videyo. So, videyo m yo pa tèlman baze de yon sèl bagay, so m fè videyo m yo kòmsi melanje. Avan mwen pran pati kote konbyen kòb mwen fè nan YouTube, m ap plis baze kounye a sou kisa w bezwen pou fè lajan nan YouTube lan. Nan YouTube lan, w ap bezwen pou genyen 1000 abòne. 1000 abòne an, pa tire tèt ou genyen 1000 abòne, epi lè w fin gen 1000 abòne sa yo, boom. Ou fin gen 1000 abòne sa yo, and then boom. Ou panse ou pral fè lajan. No. E pa konsa li ye. E pa konsa li ye. So, lè w fin gen 1000 abòne yo, w ap bezwen pou genyen 4000 è de tan kote ke moun ap gade w. Yeah, w ap bezwen 4000 è de tan kote ke moun ap gade w. So, lè w fin gen 1000 abòne an, epi w gen 4000 è de tan kote moun ap gade w, se kounye a, e se konsa ke ou pral kòmanse fè lajan nan YouTube. Men si w gen 1000 abòne, si w pa gen 1000 abòne epi ou gen 4000 è de tan kote moun ap gade w, ou p ap fè lajan nan YouTube. Si w genyen 1000 abòne, ou pa gen 4000 è de tan kote moun ap gade w, ou p ap fè lajan. So, ou bezwen de bagay sa yo vrèman enpòtan. Ou sipoze, like, kòmsi, toujou mete videyo ki enteresan pou moun ka gade. Gen videyo, gen moun ki pa mete videyo ki tèlman enteresan, men kanmenm yo gon popilasyon, kòmsi m ka di yo te gon popilasyon nan Facebook, oubyen non, yo te gon popilasyon nan Instagram, yo just fè yon YouTube, so moun ki te nan Instagram yo vin jwenn yo nan YouTube lan. So, gen moun tou ki fè bèl ti videyo, kòmsi ki vrèman enteresan, men yo pa kòmsi gon, kòman m te ka di la, yo pa kòmsi gon fan page, kòmsi yo pa gon gwoup moun ki kòmsi vin swiv yo nan YouTube lan, se kòmsi yo gen bèl kont, yo gen bèl videyo, men yo pa kòmsi gen odyans pou yo ta sipoze genyen an. Paske gen anpil moun, se odyans Facebook, Snapchat oubyen odyans Instagram. Men gen moun tou, yo gen dwa gen odyans, yo gen dwa gen videyo an, but yo pa gen odyans lan. So, sa m ap di nou an kounye a, se ke fò nou kòmsi fokis nan bagay sa yo. So, dezyèm pati videyo an, m pral pale nou de men konbyen lajan mwen fè nan YouTube. Konbyen lajan mwen fè nan YouTube? M konnen m pral di, ok, ou gen 1000 moun ki gade videyo, ou gen 1800 moun ki gade videyo, ou gen dwa gen 1000 konbyen moun ki gade videyo, ou pa fè lajan nan YouTube. Yes. Paske mwen menm nan moman la, mwen jwenn, mwen rive nan abòne pou m te genyen an, m depase l men m prèske rive 2000 abòne. Felisitasyon avèk mwen menm, yes. Men m poko rive nan 4000 èdtan pou moun gade m. Mwen rive nan 2000, m prèske rive nan 3000, men m poko rive nan 4000 lan. Ane sa fò m fè 4000 lan. M ap depase 4000 lan. Depi w pèsevere, w ap rive. So, kòm m te di nou deja, mwen poko rive nan 4000, depi m poko rive nan 4000 èdtan pou moun gade videyo m yo. So, mwen poko fè kòb nan YouTube. Ou gen dwa panse m gen tout moun sa yo ki, tout èdtan sa yo, men li poko janm rive kote pou m fè kòb nan YouTube. And then yon lòt ti bagay ankò, lè w nan YouTube, pa sèlman baze ke ou bezwen fè lajan. Fè bagay lan paske w gen yon pasyon de li. M pa di ok pou pasyone de li 100%, oh my God, I love YouTube. No, fò gen yon ti pasyon tou piti. Tankou mwen menm, YouTube lan ede mwen nan yon sans. Nan yon sans, mwen te ka pale avèk zanmi m, mwen te ka pale avèk fanmi m, men depi m pa rekonèt moun nan, mwen yon ti jan pè pale devan piblik. So, m te gen mal piblik. So, YouTube se yon piblik li ye, li just pa avè m nan moman, men m chita gen mil konbyen moun ki gade m. So, mwen ti jan santi m pi konfòtab lè m ap pale devan yon gwoup moun mwen pa konnen. So, YouTube lan gen kèk ti bagay li ka ede w tou. Kòm nou konnen paj mwen an, mwen ladan li, men mwen pa vrèman aktiv jan pou m ta aktiv menm jan avèk lòt YouTuber yo. So, m ka poste yon semèn, m ka gen yon lòt semèn mwen pa poste. Gen defwa tou m poste chak jou, nou tout konn sa, gen defwa m poste chak jou, and gen defwa tou m pa janm poste. And fò n rete avè mwen, tankou moun yo di, rete kenbe avèk mwen, pa dekouraje. Antoulèka, se te sa m te pote pou nou jodi an nan ti videyo an. Nou konn sa pou nou fè deja. Pa bliye abòne, pa bliye like, pa bliye subscribe. M ap pote plis ti videyo pou nou. N ap rewè ankò yon lòt fwa. Bye bye. I love you all.